Semèn pase a m al legliz la, bagay sa epi pastè ap preche. L ap preche, tout sa l di tout moun se glwa, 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 amèn, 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 amèn. Epi, misye di konsa, o, yon moun ki parèt, li mete fo cheve nan tèt li, pa pral nan syèl. Kounya, anndan an, tout moun rete yo di, glwa, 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 amèn, amèn. Epi, nan dezyèm fason an, misye kanpe l di, o, yon nèg k ap fè kaliwonn, yon nèg k ap koupe cheve l mal, pa prale. Epi, anndan an di, glwa, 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 glwa. Kounya, sa di ke, anndan an gentan kraze deja, tout moun se yon sèl bagay y ap di, glwa. Men, m te la, nan ban devan an, m ap swiv misye. Kounya, pandan misye ap di, pandan misye ap preche konsa, epi, men, m sou jan m di w la, nou tou wè m. Se yon nèg ki te tou beni nan prèch la. Nan menm moman m beni an, epi m poze may lan. Epi, pandan pastè ap pale, m gade m wè pastè a gon fo dan. Anben, èske pastè a ap sove avèk fo dan sa k nan bouch li a? M pa konnen, jwèt pou nou.